Mwen salye w nan non Bondye ki genyen tout pouvwa e ke lapè Bondye bay la kapab rete avèk ou. Zanmi m, maten an, m ap pataje tèks biblik sa avè w ki se Jan 16 vèsè 33. Kisa l di? Li di, Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Et ne vous inquiétez de rien. En toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications. Maten an, zanmi, mwen pase di w, ou menm ki santi w dekouraje, ou menm ki gen yon soufrans, ou menm ki gen yon amertume, ou menm zanmi m ki malad ki kouche sou kabann lopital, ou menm ki nan prizon, ou menm ki nan de peryòd difisil, maten an mwen vin di w, Bondye sa di, piga w enkyete w de ryen, men se jis fè konèt bezwen w yo avè l, par des prières et des supplications. E zanmi m, kèlkeswa jan w ta wè boulvès mond lan, e kèlkeswa jan w ta wè konjonkti peyi nou, sitou ou menm jèn fi, jèn gason ki di tèt mwen, èske gen avni pou mwen nan jan de peyi konsa? Èske vrèman ou menm jèn gason, èske ki di kilè m ap reyalize pwojè m yo? Kilè m ap jwenn yon isi pou m kapab an sòti m? Èske vrèman mwen menm mwen gen yon avni? Mezanmi, mwen vin di w, pawòl Bondye di nou nan Jeremi, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Li pa di dit l'homme, li pa di di matant, li pa di di yon tonton, men li di dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir meilleur. Wi, Bondye li konnen pwojè l fè a. E zanmi, mwen vin di w maten an, sa Bondye te di w a de a, sa Bondye te di w an piblik lan, l ap fè l nan lè l, nan tan l. Paske li se Bondye de sikonstans yo. Li se Bondye enposib. Li se Bondye lè tout moun panse sa fini. Lè yo voye je, yo di pa gen espwa. Menm jan nan ka Laza. Lè tout moun te panse wi, Laza fini, Laza antre nan tonbo a, donk pa gen espwa pou li. Men Bondye parèt, li di wi, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Se li menm ki domine sou tout bagay. Se poutèt sa maten an mwen vin di w, kontinye fè Bondye konfyans. E vwa sa k ap pale nan tèt ou a, ki di w non, pa gen avni, pa gen espwa. Non, w ap mouri ak maladi sa. Non, w ap fini an prizon an. Non, w ap fini nan povrete a. Maten an mwen vin di w pran otorite w. Di, o non de Jezi, wi, Bondye m nan, li konnen pwojè l fè sou lavi m. O non de Jezi, m pa ka fini mal. O non de Jezi, m pa ka pase mal. Piske m gen Bondye nan lavi m, piske m gen Jezi nan lavi m, o van tanpèt yo pa ka pote m ale. Piske m gen Bondye nan lavi m, sa w di an Satan ou manti. O non de Jezi, m ap geri. O non de Jezi, m ap libere. O non de Jezi, pwojè m yo ap reyalize. Pe enpòt jan sa ta ye, pe enpòt boulvès, pe enpòt sa w ta di, pe enpòt sa moun te di, sa Bondye di a, l ap fè l. O non de Jezi, Bondye beni w e deklare sa sou lavi w..